Je tremble de colère. Timoun, yo, depi maten, m pa t vle koute, m pa t vle koute live, e m pa t vle koute voice lan, ok? M pa t vle koute tout, m te jis koute sa 6 minit lan, paske m pa t vle an kolè. M p ap rete non nan live lan, paske de tout manyè apre m gon lòt antrevi pou m al fè. M pa t vle koute live la paske m te vle pwoteje sante m e m te dwe gade sa m te di an. Men lefètke m ap patisipe nan live moun, yo vin fè m ap koute live lan. M sot koute live la, m pèdi tout kontwòl de mwen menm. Anastasia pa la ankò. Kote m ap tande l ap di nèg la konsa, se pou nèg la retounen vin plase ak ti pitit la anndan kay, vin okipe fanm li. Se de bagay ki fè m rele DPJ. Mwen rele DPJ. Mwen rele DPJ, ou menm ou gen dwa rele DPJ, yo pa pran plent ou an paske y ap di w konsa lapolis ap mennen ankèt, fòk ou tann. Mwen menm, mwen rele DPJ, yo pran plent mwen an paske se mwen ki gen nimewo dosye a. Paske maten an, m te rele lapolis. Mwen gen nimewo dosye a. Avèk nimewo dosye a ki la, avèk nimewo dosye a ki la, nimewo sa w wè a, mwen te ka depoze plent nan DPJ. Mwen rele DPJ. Lè yo di m konsa, yo di m, èske se videyo k ap sikile sou rezo sosyo an, plizyè moun rele deja. M di wi. Yo di m, men gon plent, vi ke lapolis sou dosye a deja, dosye a an kou, nou pa ka, n ap tann lapolis. M di se mwen ki te rele lapolis. Kounye a yo mande m, èske, e si m te rele lapolis, kisa m gen? M di m gen yon prèv, mwen gen nimewo dosye a. Kounye a lè yo di m, oh, ki nimewo dosye w gen? Mwen di, mwen repete nimewo dosye a m gen la, mwen di men nimewo dosye a, epi w ap jwenn ni nan nimewo dosye a, ou ka depoze plent lan. M di, va chercher les enfants de toute urgence. Mwen di l, mwen fè l. Ke nou leve kò nou, ke nou frape latè, ke nou kontan, ke nou fache, m fè l. Mwen di, va chercher les enfants de toute urgence, leurs vies sont en danger. Mesye a di m, oh, à ce point-là, m di, ou wè mwen menm, ou mèt al fè rechèch, non m se Marcelin Anastasia. Si gon moun ki rayi DPJ o Kebèk, li rele Anastasia Marcelin. Ebyen se Anastasia Marcelin ki rele DPJ, ki di l al pran timoun yo de toute urgence, paske lavi timoun yo an danje. Lè m di l sa, li di m, mèsi madam Marcelin, se trè apresye sa w fè a, nou, n ap kontinye. Ebyen, demen maten m ap leve an grenn lan mouda m pral depoze yon plent fòmèl kont manzè tou. Paske m te depoze plent lan se kont mesye a, paske m pa t vle koute voice la jodi a. Demen si Dye vle m ap leve an grenn lan mouda m pral depoze yon plent kont manzè tou. Paske sa, fi sa, c'est une acide malade mentale. Ban m di w, Kaysa, m remake depi maten w ap mache anba live moun, w ap kontredi moun. Rann mwen sèvis la, al fè live ou, al pale, al eksplike sou live pa w. Paske kite m devèse fristrasyon m. Majo, m pa moun. Ou wè kote ou wè m chita la, m pa moun. M ap ba yon moun konsèy pa vin anmède m anba live mwen. M pa moun. M fin tande de twa bagay nan voice sa yo la, mwen pa moun. Se pa bon Anastasia t la. Dam sa son kriminèl li ye. Si ou menm w ap defann li se bagay ki gade w. Dam lan son kriminèl li ye. Non plus de bonbons, tu ne manges plus de bonbons à 7 heures. Dam lan son kriminèl li ye. M pa bezwen konn vrè non l, depi m depoze plent nan lapolis, lapolis ap fè rès la. Ok, lapolis ap fè rès la. Mete m atè tou dousman. M tande voice lan. M pran tan m, m pa t vle tande voice lan, m tande voice lan. Mezanmi! Mezanmi! Ki moun moun sa ye? Sa se yon manman? Ti pitit sa èske se li ki te fè l? E li ki te pouse l? Se li ki te pouse timoun nan? M poko janm wè yon bagay konsa non. M pa tande. Maten an m di nou voice 6 minit lan sèlman e li te fè m rele lapolis. M pa bezwen di nou sa 35 minit lan m potko touche l ditou. Paske m t ap konsève sante mantal mwen. M te deja anraje depi maten deja. Va trouver parrain. Trouver parrain. Wi. M t ap prezève sante mantal mwen. M sot tande voice lan m pèdi kontwòl mwen. M poko janm tande yon bagay konsa nan lavi pa m mwen menm. Oh. M pap rete, m gon live. Sa vle di wè, m pral patisipe nan jan de live konsa pli souvan, kote pou nou denonse jan de bagay sa yo. Pandan jounen jodi a bagay sa pase, mwen gen yon pakèt moun k ap voye dosye ban mwen, k ap di m sa rive yon timoun nan fanmi yo, sa rive yo, yo pa t konn a ki kriye, yo pa t konn a ki ale, yo pa t gen moun ki pou ede. Mezanmi! Pou yon manman ap di pi, nèg la di, nèg la di m p ap tounen nan kay la. Li di, oh, se pou tounen. Se pou tounen nan kay la. Fòk ou vin okipe fanm ou nan kay la. Se fanm ou li ye. W ap vini, w ap vin okipe l tankou fanm ou. Konnen mwen menm m p ap kouche avè w ankò. Oh! Pou n ap defann moun sa, mezanmi. Pou nou chita n ap defann fi sa. Fòk ou vin okipe fanm ou anndan kay la. Se fanm ou li ye. Mezanmi. Mezanmi. Majo, ou sonje poukisa m, ou sonje m te di w m pa t ap koute voice lan? E lè l di konsa, e fò m achte, fò m achte kondon. Fò m achte kon, oh! Oh! Gad yon doulè. Nerline m sot rele dpj. M pa t kapab. M pa t ka tann demen. M sot rele dpj. M di al chèche timoun yo jodi a la. Lapolis ap jwenn yo. Al chèche timoun yo jodi a. Epi m di, m di yo sa, m di depi yon moun, depi yon moun, moun pou yo jwenn ki pou tradui bagay la, se yon ayisyen ki pale bon kreyòl la. Al chèche timoun yo aswè a. M rele dpj. M di pa kite timoun yo dòmi nan kay la. Si nou kite timoun yo dòmi nan kay la, m ap ba nou responsab. M di al chèche kiyès ki rele Anastasia Marcelin an, se yon moun ki ap fè nou lagè la maten midi swa, ki pa vle wè dpj a je. Men mwen di nou jodi a al chèche timoun yo. Timoun yo an danje. Timoun yo an danje. M sezi. M poko janm sezi konsa nan vi m. Pou moun ap di konsa son montaj. Sa m tande a la montaj li ye. Pou n ap di se montaj ayisyen. Moun k ap di jan de bagay sa yo nou mechan anpil hein. Depi yon moun ap di bagay sa a. Si w pa t okouran ou pa t okouran. Men si w ap defann moun yo an konsekans de koz ou konnen w se yon kadejakè tou. Gon video 35 minit. O m rele dpj. J'ai appelé la dpj. Mwen di nou, nou menm nou gen dwa rele l pa fasil pou nou, pou nou depoze plent lan paske lapolis gen tan sou dosye a. Men vi ke mwen menm, mwen gen nimewo dosye a. Mwen gen nimewo dosye a. Se mwen ki te rele lapolis maten an. Lè m rele mwen di mwen gen nimewo dosye a wi. Yo di m ou gen nimewo dosye a? M di wi. Yo di m ki nimewo ou gen nan men w? M di tèl nimewo, tèl nimewo, tèl nimewo, men ki nimewo dosye a. Li di epi oke. M di al chèche yo tout swit. Touye tèt ou non. E mwen t frape pòt la, sa wi, Django. Touye tèt ou. Oh. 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 Depi w gon bagay voye l ban mwen. Mwen menm depi w voye l ban mwen, m voye l bay lapolis. Depi w gon bagay voye l ban mwen. Depi w voye l ban mwen, mwen m ap voye l bay lapolis. Sou dosye sa, depi m gen nimewo dosye a, m ka voye nenpòt bagay. Depi bagay la egzak, li vrè, m ka voye nenpòt bagay. M sezi. M poko janm sezi nan vi m konsa. Èske ti pitit sa, dam sa, se li t pouse l? Va trouver parrain. Oui, va trouver parrain. Mezanmi, m poko janm sezi nan vi m konsa. E m pran ti bout sezisman nan video Lynn nan, arive moman done menm pale m pa ka pale ankò. M sot pran lòt bout ti sezisman nan video Slim nan. M annik tande bagay la, m boup telefòn nan tonbe nan men m epi m konpoze nimewo dpj. Toutswit. M konpoze nimewo dpj. Timoun, nou konnen tout jounen m nan zen ak dpj. Manzè, manzè pa t ap de, manzè pa t ap denonse misye lapolis tande. Sa m di a m klè ladan l wi. Wè li tèlman vle Maria tounen anndan kay la, li di Maria si w pa tounen anndan kay la m pral depoze plent pou ou lapolis. On appelle ça du chantage. Li di nèg la konsa, e, li di nèg la konsa, e, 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 an, ti bouboun 10 ans se li w prefere pase bouboun mwen, sa vle di l ap konpare l avèk ti pitit lan. Manzè pa t ap pral depoze ankenn plent lapolis. Gen moun k ap di, oh wi, li te gentan pou depoze plent, mesye a nan prizon, manti. Manti, mesye a pa nan prizon. Selon sa m tande, mesye a pa menm Kanada. Li di nèg la fòk nèg la retounen vin nan kay la. Li di nèg la fòk li retounen vin nan kay la, vin okipe pitit la kòm fanm li. Se fraz sa m tande, m rele la, m rele dpj a. Se sa m tande a ki fè m rele dpj a. Fòk ou retounen vin okipe fanm ou. Paske se li fanm ou kounye a. Ou pral okipe pitit la kòm si l te fanm ou. E jan w kouche avè l la, èske l pa ansent? Non l pa ansent, men dènye ki mwa l te gen règ li. Se nèg la k ap di manman pitit la kilè pitit la te gen règ li. Sa vle di l kouche l pou l pa ansent. O Ayisyen! O Ayisyen! N ap defann moun sa yo toujou. Pou nou gen pitit nou, pou se bòpè k ap di pitit lan, k ap di w kilè pitit ou te gen règ li dènye fwa, li pa ansent. On timoun 11 an. On timoun 11 an. O kominote ayisyen, nou sitirèz twòp tande. Kominote ayisyèn sa, nou fout sitirèz twòp tande. Gade eta on pèp. Depi yon moun ap defann fi sa ak nèg sa lavi pitit ou gen poul pase mal. E m fini ak sa m di a. Depi w ap defann fi sa ak nèg sa se pou lavi pitit ou pase mal. Paske w pa merite gen pitit non pli. Oh! Oh! Mezanmi! Izab! Oh! M poko janm sezi konsa. M poko janm sezi konsa non. Al manje m. Al touye m lenbe. Lè n al rele dyab la, dyab la di son ti, l ap di son ti lè, se ti lèsen yo. Paske, menm lè se dyab, yo konn lè ti lèzanj ap pase mizè. Dyab la di nou konsa, se ti, on ti lè, se 3 ti lèzanj li te sove.